Ok, ok, ok. Yon lòt fwa m salye nou. M swete nou tout anfòm. Alò sa se dezyèm videyo ke nou pral fè konsènan Kanada. Anfèt, 5 pwovens nan peyi Kanada ki bezwen moun, ki bezwen imigran. Alò byen rapid, nou pote anpil detay pou ou menm ki Ayiti, ou menm ki Sendomeng, Ayisyen k Ayiti, Ayisyen k Sendomeng, Ayisyen k Chili, Brezil, Meksik. Ok. Donk, m pote videyo sa pou w kapab byen fòme, paske jan m gentan di nou, anpil Italyen, anpil Fransè, wè, sitou, kite Lafrans, kite Itali, epi y ap antre isi. Paske w konnen Lafrans, peyi Lafrans an kriz, Ewop, sitou Ewop an kriz, sitou w konnen Lafrans gon kriz la. Ok. Kote ke anpil Fransè vin isi a la o Kanada. Paske li pi bon pou yo, wè. Alò, mwen te di nou ke Kanada, alò m pot ti rektifikasyon sa paske m te fè yon ti erè nan premye videyo a, dakò? Alò, Kanada gen yon sipèfisi total de 9 985 000 kilomèt kare. Sa vle di ke li gran anpil. Apre Larisi, se Kanada ki gen plis teritwa. Dakò, m ap redi nou sa ankò. Poukisa? Rezon senp, paske pòl nò glòb terès la gen bokou plis tè ladan l. M kwè pòl nò a gen yon sèl oseyan ki rele oseyan Atik. Dakò, men se la ki, e se sa k fè ke gen Larisi, gen peyi Eskandinav yo avèk Kanada. Donk, yo plase, ok, tou pre pòl nò, dakò, tou pre pòl nò, donk sou glòb terès la, se sa k fè ke yo fè plis frèt tou. Wè, tout peyi ki anlè liy nan, ok, tankou lè w gen yon ti balon, ou kapab konprann, lè w gen yon ti balon mate yo, epi w divize l an de, ok, nou ta di pòl sid, ou jwenn peyi Amerik di Sid yo, ok, epi pòl nò, ou jwenn yon bòn pati nan Kanada, epi lè peyi Eskandinav yo, tankou Dànmak, Laswèd, Fenland, epi ou jwenn Larisi anlè tèt nèt. Larisi li menm li depase liy nan, sa k fè se Larisi ki fè plis frèt di mond. Se sa k fè wè tout peyi sa yo, e kit ou Larisi, m kwè se peyi ki fè plis frèt, avèk peyi Eskandinav yo, Dànmak, Swèd, Fenland, ok, Iceland, epi jis pou tonbe Kanada la, se sa k fè wè peyi sa fè plis frèt, e peyi sa bezwen moun. M pral fè yon emisyon trè espesyal sou sa pou m kapab pale avèk nou, pou nou kapab konnen, donk, jeyopolitik mond lan, jeyostratejik mond lan, pou kapab bouje ou menm, dakò? Alò, Kanada vrèman gran, wè, donk, yo sot fè yon resansman la a, malgre l gen anpil teritwa, l gen tè, men Kanada pa gen moun, pa gen ase moun k ap viv sou li. Konparativman a Brezil ki gen anviwon 219 milyon e pik moun k ap viv sou li, men, donk, tandike Kanada menm, li genyen 39 556 000 moun k ap viv sou li. Ok? M ap repran, Kanada gen anviwon 39 milyon, ok, 566 248 abitan. Wè. Donk, lè w pran anviwon 219 milyon divize l pa 39 milyon, li pa menm mwatye moun. Sa vle di ke kantite moun k ap viv Brezil, donk pa menm gen mwatye moun k ap viv isi a Kanada. Sa vle di ke Brezil gen bokou plis moun k ap viv lontan sou sa. Sa k fè wi, Kanada bezwen moun. Ok? E, donk, ou menm ou kapab pran chans ou, pran chans ou, pou konnen kisa pou fè. Paske jan m gentan di w, peyi Ewop yo la, anpil peyi Ewop, ou konprann, notamman Itali, Lafrans, ou konprann, anpil Italyen isi, anpil Fransè, wè, anpil Bèlj, yo vin isi a la paske yo estime ke yo fè plis kòb isi a Kanada ke nan peyi Ewop yo, wè. Alò, m pa pale pou tout, m pa jeneralize ka a non, gen peyi an Ewop, ou konprann, ke salè a bokou meyè, ou konprann, bokou plis meyè ke, ou konprann, salè a pi bon ke isi a Kanada, men konsa Kanada gen anpil avantaj tou la, gen anpil benefis sosyal ke peyi Ewop yo pa bay. Donk sa k fè ke anpil nasyon an Ewop ap vin la, anpil Afriken tou kòmanse ap vini. Donk, jan yo souvan di l, donk les premiers arrivés seront les premiers servis. Donk ou menm, pye kout pran devan, degaje w, E, mezanmi, ban m bon konsèy, ou menm ki jèn, pa pèdi tan w. Wè, yon fwa ke w gen yon telefòn nan men w, se megabayt w ap achte, se plan prepeye. E pa gaspiye l, w ap gade bagay initil, wè. Jan m gentan di nou, entènèt, menm jan w wè l ka detwi a, l kapab konstwi tou. Gen anpil bagay ou ka fè avèk entènèt. Sa k fè, e sitou ou menm ki Ayiti, m pa pale w pou Ayisyen k nan lòt peyi yo, paske entènèt pa yon bagay de liks isi a la, wè. Se yon mwayen ke l ye, pou w kapab enfòme, pou w kapab divèti w. Donk, se pa yon big deal, wè. Donk, ou menm ki Ayiti, m konnen li kapab yon big deal pou ou, men nou menm ki aletranje, ki Brezil, ki Chili, ki Meksik, ki Etazini, ki Kanada la, donk, li pa yon big deal. Brèf, an nou pase nan videyo a. Dakò? Wi, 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 Kanada bezwen moun. Alò, gen 5 pwovens k ap chache moun kon se chen fou la, paske peyi a pa gen moun ladan l. Imajine w, pou tout teritwa sa a, pou 9 985 000 kilomèt kare, donk de lès a lwès kote Kanada bòne nan de oseyan yo, donk li bòne a lès, donk oseyan Pasifik, e a lwès, a lès oseyan Atlantik e a lwès, ok, oseyan Pasifik. Donk a lès ou jwenn kat pwovens, sa ki rele les quatre États maritimes du Canada, ou di mwens les quatre provinces maritimes du Canada, ki se la Nouvelle-Écosse, tande byen, ok, ok, New Scotland, se an anglè, ok, se te an franse w ap di Nouvelle-Écosse, genyen tou Nouveau-Brunswick, se te an anglè w ap di New Brunswick, ok, genyen Terre-Neuve, epi lil Prince Édouard, ok, Édouard, lil Prince Édouard, ok, l'île du Prince Édouard, se kat eta sa yo, respektivman l'île du Prince Édouard, Nouvelle-Écosse, Nouveau-Brunswick, epi Terre-Neuve. Kat eta sa yo, yo twouve yo a lès peyi Kanada, sa vle di ke sou oseyan Atlantik la, ok? Epi gen yon lòt ankò ki rele Manitoba. Manitoba, yon lòt pwovens ki twouve li nan sant peyi Kanada. Li nan mitan pwovens Kebèk avèk pwovens Ontario. Ontario, donk, se la kapital politik peyi a ye, donk se la wayòm nan ye, paske Kanada se yon repiblik, se yon wayòm ke l ye, dakò? Poukisa l wayòm? Paske isi a se yon premye minis ki genyen, dakò? Men yo kanmenm se wa an Angletè k ap dirije, pa yo menm sèl, donk se yon konsèy ke l ye. Trè byento m gen pou m fè yon videyo pou m pale sou sa. Men, jodi a, sijè videyo a se plis pale w ke Kanada bezwen moun, donk gen 5 pwovens la ki bezwen moun. Anglè, se deja se yon atou, se yon atou, dakò? Si w pale anglè, w pale franse, w ap byenvni nan pwovens sa yo. Men, si w plis pale anglè, paske lòt yo, m kwè se yo plis pale anglè, wè. E kote 5 pwovens sa m sot di w yo, ki twouve yo sou Oseyan Atlantik la, a lès di peyi Kanada. Donk, w ap, dakò? Donk, ok, dènye resansman ki sot fèt la, nan premye janvye 2023 a, donk Kanada gen anviwon, ok, 39 565 248 abitan. Dakò? M di w, lè w pran chif sa a, ou konpare l avèk kantite moun k ap viv Brezil, li pa menm mwatye moun k ap viv Brezil, tandike Brezil gen anviwon 219 milyon e pik, wè, lontan sa deja. M pa sonje chif la egzak, men li gen anviwon 219 milyon moun ladan l, tandike Kanada gen 39 milyon. Donk, w a fè konparezon an. Wi, Kanada bezwen moun. Ou menm ki se yon travayè kalifye ki etidye yon bagay, donk, w ap toujou la bienvenue, wè, y ap toujou, y ap toujou plis nonm, y ap toujou bezwen yon moun tankou w, nan kategori pa w, men sa pa vle di ke si w pa fè pyès etid, ou p ap ka vini. Dakò? Alò, e pwojè sa a te lanse ofisyèlman de jou ki te 7 novanm 2022 a la. Kote ke 5 eta sa yo, donk, nou ki lanse sa k rele, donk, lancement d'un projet pilote, ok, fédéral provincial, dakò, jis pou kapab konble pénurie oubyen rate, ou di mwens mank de men dèv ki genyen nan eta sa, paske Kanada gen travay, dayè se yon peyi ki resevwa anpil envestisman, donk pou klima sekiritè, pou kalm, pou stabilite politik ki genyen nan peyi sa. Epi tou, se yon peyi ki bokou plis sosyalis, nan yon sans, paske yo wè moun avan. Donk, yo gen yon politik yo, pa twò britalize moun. E m kwè Kanada, donk se yon peyi ki mwens stresan, wè. Anfèt, nan mond la la. Wè. Sa k fè, Kanada pami 3 meyè peyi ke yon moun ka viv pou ane 2023 la, swivi de peyi Eskandinav yo, ki se la moun viv plis byen nan mond la. Tout peyi sa yo devlope, donk la Finlande, la Suède, ou konprann, e la Norvège, epi, ok, e Groenland, ki se Danemark, donk peyi sa yo, donk y ap toujou bezwen moun, wè, yo bezwen moun, dakò, e m kwè Danemark la lanse yon pwogram, yon pwogram viza benevola, pwogram viza travay, donk m ap pote yon lòt videyo sou nou pou m ka pale nou sou sa, dakò. Ou ka ap mande kisa w pral fè o Danemark, kisa w pral fè la Suède, men peyi sa yo, fò m di w sa, se peyi, lè peyi eskandinav, se peyi ke moun viv pi byen, wè, nan mond la. E tout moun la ere, m kwè prèske, a mwens ke 0 vigil konbyen pousan de to de chomaj. Prèske tout moun la ap travay, tout moun la byen. Ou konprann? Donk pou m kapab demontre w, peyi sa yo, yo bon peyi, yo trè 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 bon peyi. Wè. Alò, asire w ke lè w ap fè rechèch yo, dakò, pou asire ke w sou vrè sit ofisyèl, ok, imigrasyon kanadyèn. Dakò? Donk, youn, m ap ba w 2 sit ke w kapab toujou fè konfyans, donk ki se www.canada.ca, CA, ok, .ca. www.canada.ca. Epi gon lòt ankò ki se www.cic.gc.ca. E asire w ke lè w ap fè rechèch yo, gade nan ba de rechèch anlè a pou w wè èske ti kadna la, ti desen kadna a pou asire ke sit sa li sekirize, li pa gen pirat ladan l, paske gen anpil anak, gen anpil eskwokri, anpil moun k ap brase, k ap fè pirataj sou entènèt la, fòk ou trè pridan, dakò? Epi, se sa, donk asire w ke ou sou vrè sit Kanada, vwala. Donk, se kòmsa. E kisa pou m ta di w ankò de Kanada? Donk Kanada se yon trè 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 bon peyi, jan m gentan di nou. Dayè li klase la, donk pami 3 meyè peyi yon moun ka viv 2023, donk pou stabilite politik, wè, pou trètman ke y ap bay moun, dakò, paske, e dayè yo gen yon prezidan ki nan tèt li, men pa prezidan, pa prezidan non, yon premye minis, Justin Trudeau, donk ki se yon gentleman, dakò, jèn jan, yon bon bagay, ou konprann, donk ki, ok, m kapab di w Kanada e pi meyè chwa moun kapab fè nan ane 2023 se viv o Kanada, dakò? E m pral pote yon lòt videyo pou ou, dakò? E m pral montre w gen 10 bòn rezon pou lèkèl yon moun kapab ta sipoze chwazi Kanada ki Etazini pou viv. Alò, daprè mwen menm, e l fondamantal, ou konprann? E m ap vin avèk yon lòt videyo pou ou, m pale w, dakò? De peyi sa ki rele peyi Kanada, ke anpil moun ta, anfèt, ta anvi reve rèv kanadyen an, ta fè rèv kanadyen, ta vin isi pou etidye, oswa pou travay, oswa pou rete definitivman. Men jiska prezan, se youn nan meyè peyi mond la konnen la, dakò, pou stabilite l, pou jan ke l ye, pou jan l ap fonksyone. Donk, Kanada vrèman gran. Imajine w, pou ta soti nan lès, nan de ekstremite l, pou al nan lwès, dakò? Lwès, m kwè se, e li twouve li lwès se Oseyan Pasifik e lès Oseyan Atlantik. Donk, eta Pasifik yo, m kwè se Kolonbi Britanik, donk ki gen kapital li Vancouver, se youn nan meyè vil Kanada, woy la se paradi, la vrèman bèl. Donk, imajine w la de Montréal, de èpòt Justin Trudeau Montréal, pou rive Pòtoprens la, nan èpòt, ok, Toussaint Louverture Ayiti, m kwè l anviwon 2998 kilomèt. Anviwon 4 èdtan edmi w ap rive isi a, de Montréal, ok, nan èpòt Justin, ok, nan èpòt Pierre Elliott Trudeau, ki se papa aktyèl premye minis la, malerezman mouri, dakò? Donk, m kwè se anviwon 4 èdtan edmi ke l ye. Tandike si w ap sot nan eta lès yo, pa egzanp, si w t ap soti swa Terre-Neuve, oswa Prince de l'Île Édouard, oswa Nouveau Brunswick, ki se a lès peyi Kanada, de lès a lwès, sa pa etone w, ou dwa fè nenpòt 10 a 12 èdtan avyon, wi. Sa vle di ke de Monreyal la, nan Kebèk la, Ayiti, li plis prè, wè, ke nan menm Kanada, ke lòt eta nan Kanada, pou jan Kanada anpil. M ka demontre w, Kanada se yon trè gran peyi, wè, trè vast, wè. Epi tou, pou divèsite, ou konprann, pou bagay sa yo, biyodivèsite, ok, anviwònman, ok, peyizaj, Kanada se yon meyè peyi, paske li gen anpil riv, des rives, des rivières, des golfes, des océans, ok. Donk, e jan m gentan di w, paske l tou l plase sou pòl nò glòb terès la, dakò, donk sa k fè ke li nòmal, donk, pou yo gen meyè biyodivèsite, meyè klima, pa klima non, meyè dlo, meyè resous natirèl. Kanada se yon peyi ki trè rich, anpil forè, wè. Donk, li vo lapèn pou ou menm ki jèn, pou mete w a la rechèch de sa k rele Kanada. Kanada gran, Kanada manke moun, Kanada bezwen moun, men fwontyè sidès Kanada avèk Etazini fèmen, poukisa? Yo di ke, yo estime ke, yo, wi, Kanada bezwen moun vrèman, men twòp dezòd, ou konprann, paske lè imigran yo sot Etazini, se Kebèk la yo vini, yo pa konn lòt kote yo, sa k fè chaj la te ti jan lou pou gouvènman Kebèk la. Pa bliye tou se yon eta federal li ye, eta federal yo, donk chak pwovens yo, yo granmoun tèt yo. Yo gen yon gouvènè k ap dirije yo, yo gen pwòp lwa pa yo, ou konprann, yo gen yon palman pa yo, ou konprann. Donk, lè m pral pale nou an lon an laj de Kanada, m pral eksplike nou kòman sa ye, rejim sistèm federal la, kòman l fonksyone, ki pa menm jan a eta initè ke nou gen Ayiti, ki yon sèl prezidan santral, sèl gouvènman santral k ap fè tout bagay, men isi a pa konsa. Dakò? Donk, yo genyen chak pwovens, dakò? Chak pwovens, lè m di w pwovens, m di w se pa menm jan Ayiti, yo di w pwovens la se yon vil, non, non, pwovens la se la plus grande division territoriale ici au Canada. Chak pwovens gen dwa gen dè milye vil ladan. E m gentan pran egzanp avan, m di w pwovens Kebèk la, li anviwon prèske yon 1200 konbyen vil. Donk, vrèman gran, wè. Kanada vrèman gran. Yo bezwen moun, se si, men, jan m gentan di w, donk m gen dè zanmi italyen ki ban m sekrè a, ki moutre m nwa si blan ke wi, Kanada, notamman e 5 pwovens sa yo, yo bezwen moun, wè, e li gen de pwòch li ki vini, li pwouve m, e li ban m sekrè a kòman pou aplike online. Men pou m fè sa pou ou menm, yon sèl bagay pou fè, m pa egoyis ditou, m p ap mande w lajan, dakò? Donk, dayè tou m pa raketè, pa vin ofri m lajan, dakò, pou pa vin kowonp mwen, m pa bezwen kòb nan men w, men m bezwen pou abòne, paske mwen menm se yon jèn entèlektyèl k ap fè rechèch, ok, e k ap fouye, k ap chèche pou m pote pou ou, men m ankouraje m antanke jèn parèy mwen, dakò? Donk abòne, pataje videyo yo, kite yon kòmantè, kite yon like, wè, ankouraje m pou m toujou fè rechèch, pou m toujou pataje sa m genyen avè w, dakò? Se sa k fè ke w ap ekri m an prive, paske m p ap bay, onètman, m konn sekrè a, wè. Depi Ayiti, depi kote w ye a, Brezil, Chili, Repiblik Dominikèn, ou ka kòmanse aplike online pou fè demann de viza travayè, ou konprann? Men, w ap ekri m an prive, e m gen de bagay m ap rann ou. Donk, lè w fin antre an kontak avèk antrepriz yo, m ap voye w, m ap di kisa pou fè. Donk, m ap, lèt de motivasyon, m ap ba w echantiyon avèk CV a tou. Dakò? Nan fòma kanadyen, jan kanadyen fè yo. Dakò? M ap voye l pou w pa PDF, pou fè yo, pou fè tout afè w, epi pou aplike yo pou kont ou. Ok? Ou pa bezwen raketè. Ou pa gen bagay moun pral mande w lajan, ok? Donk, bagay Kanada, yon fwa ke w ap antreprann, se sou kat de kredi pou peye, epi sou sit ofisyèl yo. Ok, ki se www.canada.ca. Se la y ap mande w peye l. Sinon, yo gen dwa fè w fè swivi yo nan anbasad peyi kote w ap ye a. Pa, anfèt, al bay kòb ou, ou konprann, pa al bay raketè kòb ou sou entènèt, ni al fè transfè kòb voye bay moun. Donk, m kanpe la, videyo a vrèman long, men l vrèman enteresan tou. Ok, ban m love la, abòne avè m, epi fè m konnen, moutre m, e dayè m ap gentan konnen tou si w abòne, epi mwen menm pou m di w kisa pou fè pou kòmanse aplike nan 5 pwovens sa yo ki bezwen moun, ki se Manitoba, Nouvèl Ekòs, New Brunswick, dakò, Lil Prens Edward, epi Terre-Neuve, dakò, respektivman ki twouve yo a lès peyi Kanada, epi o sant peyi Kanada. Yo bezwen moun, anpil endistri, anpil faktori, anpil fèm, anpil travay, wè, yo bezwen moun vrèman. Tchaw, a la pwochèn, dakò, pataje videyo sa, kòmante l, like, abòne, dakò, mèsi, tchaw.